Zanmi telespektatè One Show Pam, Tele Pam, Radyo Tele Montagna, Plezi Pam Show, se yon plezi jodi a pou nou fè yon ti pale de tounen disip la. Nou konnen depi nan lansman pwogram yo, lè Disip te anonse tounen l la, te gen anpil ti plenyen, te gen anpil pale, te genyen anpil animatè ki t ap fè analiz sou toune Disip lan pa rapò a toune yo ki te konsantre plis nan depatman Sid peyi a. Pa egzanp, lè w gen yon afich nan yon semèn ki Senlwi, nan demen l ap Disis, lòt la ap Anikè, lòt la ap Tòbèk, sa ki te vin fè genyen ti pale antre mizisyen Disip yo avèk animatè, youn nan animatè ki genyen nan depatman Sid peyi a. Jodi a nou pral fè yon ti pale, jiska prezan nou wè zanmi entènot yo, fanatik Disip yo k ap tire pye, k ap voye anpil boulèt alandwa de animatè sa a, nou konnen se Black Desire, se zanmi nou, e nou ap gen pou nou fè yon ti analiz de toune yo, kisa ki genyen kòm kontrent ladan yo, e kisa ki genyen tou kòm bon kote anndan fòmasyon Disip. Nou konnen Disip, nou te gen chans patisipe nan yon prestasyon ke Disip te fè, se te du kote de Kanperen nan fèt Sentàn, kote Disip t ap jwe avèk yon fòmasyon mizikal ki ap jere pa Eric Thomas. Fòmasyon mizikal sa a, daprè Eric Thomas, se youn nan fòmasyon mizikal ki ta sipoze gen etikèt Kanperen, men anpil moun ap plenyen paske pifò mizisyen ki fè pati de fòmasyon mizikal sa a, yo Pòtoprens, e baz djaz la, baz repetisyon djaz la, se Pòtoprens li ye. Men nou gen chantè a ki se moun Pereni, ki anndan fòmasyon mizikal sa a, pou Eric Thomas, se chantè a ki imaj gwoup lan, pou Eric Thomas, se sa nèt, se gwoup Okay. Pou fèt Sentàn nan, nou te genyen nan 29 jiyè, kote se sa nèt Disip t ap jwe nan Frè Thomas. Anpil moun te al nan randevou an, men konsa tou gen anpil moun ki on ti jan epate de prestasyon Se Sa Nèt lan, paske di se premye fwa 2 djaz ap jwe, yo pa nan menm level, men fòmasyon mizikal ki petèt t ap ouvri rido jan yo toujou di l lan, ki anonse pwogram nan, ki se mèt pwogram nan ki se Se Sa Nèt, te bay on anbyans kote tout moun ki te nan anbyans lan, ki te nan aktivite a, yo te vrèman satisfè de anbyans, de pèfòmans Se Sa Nèt. Disip se premyè prestasyon nou menm ekip Plezi Pam nan, Tele Pam Radio Tele Montagna te wè nan toune Disip la nan depatman Sid peyi an. Fò m di w byen te gen anpil moun, anpil moun te deplase, te ale nan aktivite sa a du kote de Kanperen. Yo te kontan wè Disip, yo te satisfè de prestasyon Disip lan. Anpil moun ki te la te byen enjoy yo. Disip ta pral kontinye kote Disip te gen pou jwe Miragwàn e Disip tou te gen pou jwe nan vil Okay. Miragwàn nan pa t twò kenbe pou moun ki te nan prestasyon sa yo, pou moun ki te la. E pa rapò a imaj ke nou genyen e nou toujou konekte avèk Akepam, n ap voye yon gwo kout chapo ba Fatbi, Akepam, e ba Mass Power ki toujou nan randevou sa yo. Gras a yo menm nou toujou gen tout dènyè enfòmasyon paske se tout yon ekip k ap travay ki konekte avèk Plezi Pam. Nou konnen bal Disip te fè Miragwàn nan, se te yon bal mwayen. M konnen gen moun ki p ap kontan paske yo pa renmen lè djaz yo, lè fanatik yo, yo di djaz yo fè yon bal mwayen. Li te jwe avèk Zoom, men pa t genyen twòp moun ki te nan randevou an du kote de Miragwàn. Men avan Kanperen an, n ap anonse w ke Disip te jwe Tòbèk. Disip te jwe Tòbèk pou moun ki te ale nan randevou sa a, du kote de Tòbèk, e Disip te jwe, te genyen anpil moun ki te vini nan randevou an, yo te satisfè. Pou mwen menm, Disip te fè yon bèl bal Tòbèk, e aprè Kanperen an, Kanperen an se te bagay nòmal, mwen ke di se sa nèt, paske se sa nèt t ap jwe avèk Disip, Miragwàn nan se te yon bal mwayen. Disip te alafich pou la Cayenne Prèskil Dèzikay. Gen anpil moun ki te satisfè ankò de prestasyon Disip la. Pou mwen menm jiskaprezan, Disip pa t ap byen mache, menm aprè prestasyon ke l te fè Okay la, Disip te kontinye jwe, Disip te jwe Tigwav, men te genyen yon peryòd dodisyon. Kote Gazzman, nou konnen se youn nan atis, Gracia Delva renmen fè sa tou, ki toujou vle bay jèn yo posiblite pou yo pèfòme, sitou nan prestasyon ke l ap fè. Okay, te genyen 3 chantè ki te gen chans patisipe. Men pi gwo wont nou te genyen, se te chantè lòkès de Panorama. M sezi pou m wè yon chantè, yon òkès ki mande pou l al patisipe nan yon bal yon djaz ap fè, yon òkès pa yon jwèt, pou misye monte anlè a se pou se sa l ban nou. Depi nan entwodiksyon, depi jan misye ap entwodui l, depi jan l ap rantre sou mizik lan, misye pa t gen chans pou l te kontinye avèk mizik lan. Kote ke mizisyen Disip yo te fè misye desann, se te yon wont pou fanatik Panorama yo, se te yon wont pou tout moun ki te nan bal lan, sitou moun nan depatman Sid lè yo te wè yon chantè ki fè pati de yon òkès e gen anpil fanatik Panorama ki te di kèlkeswa kote yo rankontre a misye, y ap wonfle misye. Se malere, piske ti chantè lòkès de Panorama, kon m di ti chantè lòkès de Panorama, tout moun ap wè kiyès, misye toujou di se youn nan chantè ki pi jèn nan òkès yo. Malerezman, misye te dezapwouve tèt li kòm chantè devan lòkès Panorama. Nou ta pral genyen pa laswit chantè Sipriz Combo an ki te monte anlè a Dieudlan. Misye te pran menm mizik chantè lòkès Panorama t ap chante a, misye te monte ak mizik lan e mizisyen Disip yo te kontan, yo te kite misye fin jwe mizik la. W ap gen chans pou w wè mizik sa a misye entèprete, misye te patisipe nan bal sa ki t ap fèt du côté de la Cayenne sou Plezi pa m Show. Gen anpil moun ki renmen, gen anpil moun ki pataje, gen anpil moun ki like videyo kote misye te patisipe avèk Disip la. Pa laswit, nou ta pral genyen yon lòt chantè, se Dadou Love. Dadou Love te gen chans pou te pèfòme nan prestasyon Disip t ap fè Okay la. E fò m di w byen anpil moun te apresye mizik Kobay la, misye te mande pou l te entèprete avèk Disip. E misye te byen depoze nan mizik lan, fanatik yo te kontan, moun ki te la yo te kontan. E aprè mizik sa a, e Gazzman li menm ki te vrèman fatige, li pa t vle kontinye bal la. E aprè mizik la, misye te tèlman moun yo t ap mande Gazzman, yo te anvi Disip jwe pou yo. E Gazzman li menm te pral jwe yon dènyè mizik pou moun yo. N ap di w ke bal sa a, se te Kiko avèk staff Disip la ki te fè l. N ap voye yon gwo kout chapo bay Kiko ki, malgre tout diskisyon, se te 14 out ki te gen anpil difikilte pou l te òganize sware sa a pa rapò a tranbleman de tè a ki te pase 14 out, men misye te jwenn otorizasyon de la pa de otorite yo. E fò m di w moun yo te bliye si se te 14 out, moun yo te reponn prezan, yo te vin fete avèk Disip paske yo te di plezi kontinye malgre nou konnen gen anpil moun ki te nan tristès nan moman sa a e n ap di èske pa t youn nan rezon ki te fè moun yo te debake an foul pou yo te vin fete avèk Disip. Men n ap di w ke Nu Look, e pa Nu Look pito, Zoom Konpa ki pa t gen chans ditou nan sware sa a. Paske Zoom te gen pou l te ouvri sware a, malerezman yo pa t gen enjenyè son ki te bay anpil pwoblèm. Mesye yo te jwe 3 mizik, aprè sa yo te oblije desann stage lan paske son an pa t bon, se te vrèman yon sware ki te vrèman kritikan pou ekip Zoom nan, anpil kritik paske mesye yo pa t byen delivre malgre te gen anpil moun ki te nan randevou an. E nou te genyen jan n di l lan, aprè Dadou Love, Disip li menm ta pral kanpe. E Disip t ap kontinye, kontinye pelerinaj la, fò m di w byen, Disip fè travay lòkès Panorama. Pou mwen menm, avèk toune Disip fè a DJ One, kòmsi li rantre lòkès Panorama. Nou pa wè Panorama alafich, prèske tout chanpèt yo, se Disip. Disip ta pral dirije l vè Tigwav. E lè Disip rive Tigwav, malerezman, chantè Zoom nan ki pa t gen chans pou l te patisipe avèk Zoom nan sware 14 out lan, misye ta pral mande pou l te entèprete yon mizik, se te Sent Sesil, si m pa twonpe m, avèk Disip, kote misye te pase akote, misye te pase akote. M ap di nou ke Beto Nonsan se chantè Zoom nan. Se pa paske chantè enkwayab Zoom, se pa paske misye pa konn chante. Men tenm vokal misye genyen an, li ta plis ale avèk Harmonik. Li ta plis ale si Harmonik ki ta pral jwe, se te Magdi pou misye te mande pou l te omwen jwe mizik Enkwayab la. Si se te Zafèm ki t ap jwe, li te ka mande Reginald tou pou l te patisipe e dotre fòmasyon mizikal. Petèt avèk level Gazzman ap chante a, w ap jwenn gen yon seri de lòt chantè ki plis ka patisipe nan sware Gazzman yo. Se te vrèman malere pou Beto Nosan e se te sou chantè Zoom nan e Gazzman ta pral anonse li kanpe seyans dodisyon an. Se te vrèman malere paske pa rapò a jan Beto t ap delivre, Gazzman santi sa deranje l paske l di mesye yo yo pa prepare men y ap mande pou yo pèfòme nan sware yo ki pral deranje bal yo. Nou wè sa Ti Blan te fè nan bal Miragwàn nan e misye ki te kanpe sware a paske tèlman misye pa t ka chante byenke se te yon fanatik. E nan sware Miragwàn nan tou nou te genyen Steph ki te gen chans pèfòme avèk Disip, anpil moun te kontan. Men m ap di Steph fòk ou pa twò rejwi pou sa w te fè a paske tout moun konn pèfòmans ou, yo konn kapasite w. M panse se pa avèk Disip ou pral rekonèt ke w se yon gran chantez, men ou deja ka fè l deja, malgre moun yo te kontan wè w ki t ap chante avèk Disip. Men m ap di w tou, m gen yon ti kritik pou ou. Ou te tèlman anvi chante avèk Disip, m panse w bliye si w te youn nan moun ki t ap pèfòme sou menm stage nan sware a, ou te plis sanble avèk yon fanatik, ou te plis sanble avèk yon moun ki te vin nan bal la, enben yo te rele l vin chante, ou te pèdi tèt ou, ou bliye. M panse Gazzman tèlman wè w pèdi tèt ou, li pa tèlman pran feeling mizik lan, kòmsi l pa santi se yon atis ki ap evolye ansanm avè l sou stage la. N ap mande Steph fòk ou jere sa. E coach, mesye ki ap coach Steph yo, fòk yo ede l jere e pati emosyon sa ke l gen lakay li lè l pral monte stage avèk yon lòt atis, paske fòk li rekonèt nan li menm se yon atis li ye. M ap di w byen ke Disip pa t kanpe la, li te gen pou l tounen nan zòn kot peyi an, li te gen afich tou nan zòn Senlwi, li te gen afich nan zòn Jeremi. La, nan prestasyon pou al pèfòme Jeremi an, m vin wè nan Gazzman yon biznisman. M wè nan Gazzman yon rid travayè, kòm DJ One te anonse l nan yon emisyon pa l. M pa vin wè yon atis nan Gazzman, m pa vin wè mizik ijans lan ke m toujou ap jwe anndan emisyon m lè m bezwen delivre yon mesaj pou peyi Dayiti. M vin plis wè nan Gazzman yon rid travayè. M vin wè nan Gazzman yon nèg ki vle onore kontra l. M wè nan Gazzman yon biznisman, yon nèg ki ap travay pou l respekte kontra l, pou l fè kòb li. Paske pa rapò a tout redi, pa rapò a tout barikad ki te genyen nan jou sa a pou Gazzman te monte Jeremi e misye te brave danje. M te wè misye pandan polisye yo t ap leve barikad nan zòn Vènè e misye li menm li te bloke devan yon barikad ki te genyen nan zòn Boudèt. Men Gazzman te pwouve ke l se yon gwo atis, akonpanye de DJ Kiko, avèk tout bis ki te pote mizisyen yo. Misye te desann, l al kote mesye ki te gen barikad yo, e w ap wè mesye yo ki te apresye atis la. M kontan jès la tou, mesye Okay yo kenbe la. Nèg yo retire barikad la, yo fè Gazzman pase. Gazzman te pase anndan jiskaske l te vin rive Jeremi. Men se te vrèman malere, piske djaz la te rive Jeremi two ta, djaz la pa t gentan pèfòme. Gazzman ankò yon fwa pral pwouve kòman l se yon rid travayè, kòman l se yon nèg ki renmen travay, kòman l se yon biznisman, se pa atis la ak la sèlman. Rapid nan maten, mesye yo deside yo kite Jeremi pou yo desann paske yo te gen yon kontra nan zòn Senlwi, yo ta pral onore avèk la fòmasyon G7. Men lè nèg yo te desann, malerezman, dam lapui toujou o randevou, paske depi Ayiti gen pwoblèm, sè si ke lanati gen pwoblèm tou. Lapui tèlman t ap tonbe, dlo te rantre nan klèb la ki te vin anpeche sware Disip la li menm, li te fèt nan zòn Senlwi. Sware sa te anile kote Disip G7 pa t gen chans pèfòme Senlwi e Disip pa t kanpe malgre tou. Lè yon nèg se yon bon travayè ou ye, se Disip se yon bon sòlda, enben Disip ankò yon fwa dirije l vè Disis. Mesye yo te rive Disis, fò m di w byen, yè swa, moun yo te debake nan Disis e li te 10 è, stand pou djaz la te jwe pa t ko fin fèt, djaz sa t ap jwe nan yon lokal kote se te lakou yon lekòl nan zòn Disis. Nou konnen tranbleman de tè la te sakaje klèb ki gen Disis la, se yon sèl klèb ki gen Disis. Enben mesye yo ta pral depoze yon konpa di kote Disis. Anpil moun te al nan randevou a, malgre pwoblèm gaz, m te pral fè yon pòs sou sa, malgre pwoblèm gaz, malgre pwoblèm ensekirite, malgre pwoblèm tanperati lan, malgre pwoblèm lavi chè, lamizè, barikad, tout sa, yo te koupe wout Bouri an pou rive Disis la, moun yo te debake. Kòmsi Disip, se te Disip la tout bon, paske tout akolik yo, tout moun nèt te debake pou al danse Disip di kote Disis. Anpil plezi, malgre dam lapui ta pral nan randevou a vè 2 zè edmi, e Disip te vin oblije kanpe paske pa t gen yon preparasyon ki te fèt pou sa. Anvan m fini, m ap anonse a pwomotè yo, lè nou mete yon kòb deyò pou nou pran yon djaz vin jwe pou nou, yon djaz kòm Disip ki gen anpil fanatik, Gazzman Couleur ki se yon rid travayè, m wè l retire pati atis la paske gen yon seri de atis ki t ap kanpe sou kontra ke yo genyen an pa rapò a jan depatman Sid la te ye, anpil barikad, lari a sal, lari bloke, ensekirite, moun pè pran lari, pwoblèm gaz. Men misye di fòk li onore kontra ke l genyen avèk pwomotè yo. Gazzman Couleur, brother, yon gwo bravo avèk tout staff la ki ansanm avè w, manadjè djaz la ki kenbe, fanatik yo tou ki akonpanye w malgre fanatik Okay yo ap plenyen, anpil ladan yo pa t ka debake pou yo te al nan pwogram nan, men nou gen ou gen Tizo ki ansanm avè w, ki se youn nan gwo animatè, nou sou menm platfòm, nou sou menm fowòm, e nou toujou ap pale ansanm, brother, misye gen anpil kouraj, mwen misye fè tounen avèk djaz la, e nou gen Aken Pam tou ki toujou reponn prezan, brother, m ap di w ekip la, staff Disip la, kontinye kenbe, m panse toune mesye yo poko fini, jodi a yo ta sipoze jwe Jeremi paske bal ki te anile a, yo te anonse l pou 28, nou pa konnen si l ap kenbe. N ap toujou rete an kontak, toujou kenbe l ansanm avèk nou, n ap toujou la pou n enfòme w kòman toune tout djaz yo, yo menm yo ye. Nou gen pou nou pale de Nu Look, n ap gen pou nou pale de Kreyòl La, n ap gen pou nou pale de Mass Konpa tou, men n ap anonse w pou mwa de desanm nan, n ap genyen L'Orchestre Panorama k ap fete 57èm ni. Nou gen pou nou pale tou de Méridional ki te fete anivèsè l. N ap gen pou nou pale de Zoom, n ap gen pou nou pale de G7. N ap toujou la, prezan pou tout sa ki pase anndan depatman Sid peyi a ki konsène konpa, l'héritage sacré du Newbon Jean Baptiste, Jude Maslin, DJ One, ekip Plezi Pam nan, Tele Pam, Radio Télé Montagna, One Show Pam. N ap toujou la pou nou fè w konnen kòman prestasyon yo te ye. Mèsi tout moun, toujou rete konekte ansanm avèk nou.